Pou yon solisyon ak fenomèn ensekirite ann Ayiti a, peyi Dayiti dwe solisite bourad peyi nan Amerik yo nan kad Trete Rio a, 19 eta nouvo kontinan, daprè inisyativ sosyete sivil la. Direktè egzekitif ISC a kwè solisyon ak fleo sa k ap wonfle, k ap wonje pito sosyete a dwe pase atravè yon fòs entèvansyon etranjè, men lè sa se ta yon fòs espesyal. Rony Desroches t ap reponn kesyon kolaboratè nou Michelet Alexis. La Repiblik Dominikèn, kèlke tan deja, se tèz sa a ke li devlope, a savwa ke la kominote entènasyonal dwe pou pote asistans a Ayiti nan sitiyasyon ke li ye la a. E la Repiblik Dominikèn gen tout enterè a fè sa, paske lè sitiyasyon ap degrade konsa ann Ayiti, li reprezante yon menas pou li, paske ou kapab genyen, nèspa, tout sòt de tantativ ki fèt pa anpil moun pou travèse fwontyè a, etsetera, e k ap vin ba yo pwoblèm lòt bò a. E anplis de sela, ou gon mizè, nèspa, nan peyi a ki kapab pote tout sòt de pwoblèm ki kapab afekte yo tou yo menm. E bon, mwen panse ke pwennvi ke prezidan dominiken an li devlope depi lontan e ke li repete ankò nan semèn sa a, mwen kwè ke se vrèman la solisyon. Paske mwen kwè ke li evidan pou tout moun ke lapolis nasyonal li depase. Li depase paske gang yo deja pran yon avantaj enòm sou polis la. E lè gang ame son mye zame ke lapolis, nèspa, yo deja ansèkle, nou kapab di, tout kapital la. E donk, e polisye yo, yo sètènman, jodi a, yo, anfen, gen anpil pèt pami yo, e sètènman, sa kreye yon psikoz tou, nou kapab di, sètènman, de pè o nivo de ajan de la polis nasyonal. Donk, nou panse ke jodi a, yo ta bezwen yon ranfò, yo ta bezwen yon èd de la pa de lentènasyonal. E pou mwen menm, se vre ke prezidan te mande yon èd de la pa dè Nasyonzini, sa pa mache akoz de veto ke Larisi, ke Lachin mete pa rapò a yon tèl pwojè. Men m kwè ke gen yon lòt mekanism jodi a ke Ayiti ta kapab itilize, aprè osi le refus du Canada de prendre le leadership de yon fòs espesyalize, se ke genyen sa yo rele yon trete entèrameriken dasistans mityèl ki siyen pa 19 peyi nan Amerik la, ikonpri Lèzetazini. Bon, Kanada pa ladann, men Lèzetazini ladann li, e plizyè peyi, nèspa, de Lamerik Latin ladann li, Ayiti ladann li. E selon trete sa, yo rele l trete de Rio, ebyen, si yon peyi gen yon pwoblèm, nèspa, yon pwoblèm menm, je dirais, de menace de la part d'un lòt peyi oubyen yon menas entèn, ebyen, yo kapab pote asistans a li menm. E m panse ke si mekanism sa a li te itilize, e m si ke gouvènman an li okouran de sa deja, e l'OEA, anfen, pale de sa anpil o nivo dè diplomat, mwen panse ke sa ta kapab itilize pou vin bay Ayiti yon kout men, pou vin bay polis nasyonal la yon kout men. E m panse ke si gen yon fòs sifizant, yon fòs diswaziv ki parèt sou teren an, bon, menm bandi yo menm, yo kapab depoze lèzam bokou pli fasilman, nèspa? Petèt p ap gen yon afwontman terib avèk anpil mò, etsetera, paske y ap wè ke yo pa gen posibilite pou yo fè fas a yon tèl fòs. E m panse ke lè sa a, si genyen tou yon dyalòg politik, paske fò nou pa bliye ke ensekirite a, li gon dimansyon politik tou. Si gon dyalòg politik ki fèt, bagay la kapab apeze, l kapab kalme, E lòt bagay ki trè enpòtan tou, mwen kwè ke il fo ke gouvènman an li devlope yon polis kominotè tou ki pou anpeche ke, nèspa, gang yo repran fòs, gang yo rekonstitye yo dans les différentes régions, n'est-ce pas, du pays. Donk, m panse ke avèk yon èd, ebyen, li posib pou nou rezoud pwoblèm nan, pou ke nou kapab rive a yon klima dapèzman, pou ke genyen eleksyon, pou ke gen yon gouvènman lejitim, yon gouvènman legal, n'est-ce pas, e a se moman la, peyi a kapab reprann.